Nan videyo sa yo, se yon seri videyo m ap fè, kote m ap montre kijan pou n vann sou Amazon. Si w pa wè lòt videyo, al gade lòt videyo pou w ka konprann chak videyo, paske tout videyo nèt, m mete yo an lòd 1, 2, 3, 4, konsa w ap wè yo. Swiv tout videyo dekwa pou w ka konprann chak videyo ke w wè. Ok. Nan videyo sa, nou pral wè yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan, lè w ap vann sou Amazon pou w konnen, se mache Amazon nan, kijan ke mache Amazon nan fonksyone. Ban m di w, Amazon li vann, m te ka di w lan tout mond lan nèt. Men mache Amazon nan, li divize. Premyeman, n ap pran pa kontinan. N ap pran Azi, n ap pran, m te ka di, Amerik, epi n ap pran, ann pran Ewòp. M ap plis baze m, nan videyo sa m ap plis baze m sou, pou m pran egzanp la avè nou, sou Amerik, ok. Kijan, jan n ap gad nan ekran la, kijan nou wè li fonksyone. Men kijan mache an fonksyone. Ok. Lè w ap gade nou an Amerik, lè w gen yon kont, ou an Amerik, ou gen yon kont, li ba w lis kote ou ka vann an Amerik, paske ou menm w ap viv an Amerik. Pa egzanp, si w ap viv Chili, w ap viv Brezil, w ap viv Ayiti, jan w wè kont sa la, kote w wè m ap moutre w la la, se menm jan tou li menm l ap moutre w. Paske an Amerik, li gen 3 mache. Li gen pwen com, li gen pwen ca, li gen pwen com pwen mx. Ok. Pwen com lan se pou Etazini. Sa vle di, Amazon Etazini. Li gen paj wèb li, epi tou, e pa sèl paj wèb lan non li gen, li gen biwo l, li gen antrepo l Ozetazini. Pwen ca tou, li gen paj wèb, li gen biwo l o Kanada, epi li gen antrepo o Kanada. Meksik, Meksik menm jan tou. Li gen paj wèb pou Meksik, li gen biwo pou Meksik, epi li gen antrepo Meksik. Sa vle di 3 mache pou yon kontin, pou Amerik la. Ok, kounye a la nou menm, pa egzanp, si mwen menm k ap viv Kanada, mwen ka deside vann Kanada. Konsa tou, m ka deside vann Ozetazini. Konsa tou, m ka deside vann Meksik. Malgre m ap viv Kanada, m ka chwazi. Jan nou wè, m pral moutre nou. Pa egzanp, m lan kont mwen an. Depi w kreye yon kont, li mande w, li idantifye lan ki kontinan w ye. Pa egzanp, mwen menm, m ann Amerik. Epi, li ban m 3 mache sa yo ann Amerik ke m ka vann. Pa egzanp, mwen menm, mwen pa ka vann Lafrans. Ok? Paske m ap viv ann Amerik. Ewopeyen yo menm, yo ka vann Lafrans, yo ka vann Grand Bretay, yo ka vann yon lòt peyi konsa, ok. Pa egzanp, si m ta anvi vann, m ta anvi vann Etazini. M klike la, m ale, m antre Etazini. Se la m pral mete, m te ka di w, m pral mete pwodui, m pral mete tout bagay pou m vann sou mache Etazini. Kounye a, sa t vin pase menm. Pa egzanp, la, m ap vann, mwen menm aktyèlman, m ap vann Kanada. Si m gen yon pwodui ke m bezwen vann, mwen fin mete l sou Amazon, m pral voye l lan antrepo Amazon, sa kounye a mwen menm m ap fè, m ap, pwodui m lan, yo menm, y ap transfere l lan antrepo ki o Kanada, ok? Paske m ap viv o Kanada. Tout moun ki ka kòmande pwodui m yo, se moun k ap viv o Kanada. Si yon moun ap viv Ozetazini, li p ap ka kòmande pwodui m yo, ok? Paske mwen menm, m ap vann lan mache Kanada, ok? Si m deside vann Meksik tou, se sèl Meksiken k ap ka achte pwodui ke m ap vann nan. Kounye a la, gon lòt bagay. Si m bezwen vann Etazini, ban m seleksyone Etazini. Mete pwodui an nòmalman, kounye a lè m ap voye pwodui an lan depo Amazon, mwen p ap voye l Kanada. Kounye a la, konpani transpò an li menm, l ap transfere pwodui m lan jous Etazini paske se lan mache Etazini an m ap vann. Ok? M panse ke nou ta dwe konprann, ok? Bon, m ban nou lòt egzanp ankò. Si m bezwen vann Meksik, m mete pwodui an epi m voye pwodui an lan antrepo. Pwodui an pa pral ni lan antrepo Kanada, li pa prale ni lan antrepo Etazini, li prale lan antrepo Meksik. Jouska Meksik y ap pote l paske se sou mache, lan mache Meksik la m ap vann li. Sa vle di se Meksiken k ap kòmande pwodui m lan, sa vle di pwodui an li dwe anndan Meksik. Ou konprann? Sa k fè Amazon fè sa tou li menm, paske ou konnen Amazon gen livrezon 2 jou, epi menm, m kwè menm gen yon livrezon menm jounen an. Sa vle di, pwodui an li menm, li dwe, si yon moun o Meksik, pwodui an dwe o Meksik, dekwa pou livrezon li menm pou l ka fèt rapid. Bon, m konprann ke nan videyo sa nou konprann kijan mache Amazon nan fonksyone. Paske sa trè enpòtan anpil lè w ap kòmanse, lè w ap kòmanse vann sou Amazon, paske fò w chwazi lan ki mache ou vle vann, paske tout mache yo pa menm, ok? Ou ka wè, mwen gen yon pwodui, mwen mete l vann sou mache o Kanada, epi pwodui an pa janm vann, apre sa m etire pwodui an, m voye l vann Ozetazini, epi l vann. Sa vle di, ou ka wè pwodui sa, moun Ozetazini plis achte l ke moun Kanada. Sa vle di, ou dwe konprann konsèp sa, dekwa pou ka chwazi lan ki mache ou menm ou vle vann, ok? Bon, dènye sa m ap di nou, mwen menm m ap vann nan mache o Kanada, byento m pral transfere tout pwodui m yo lan mache Etazini, paske mache Etazini an li menm li pi gwo, gen plis demand epi ou ka vann pwodui yo pi rapid. M pa di pa gen, gen de pwodui m ap vann o Kanada, men fò m fè yon analiz avan pou m wè si pwodui sa ke li gen anpil demand. Ok, bon, dènye sa m ap di nou, like, pa bliye abòne nou, paske se yon seri videyo m ap fè. M panse ke se yon bon biznis li ye, Amazon, se yonn nan pi gwo biznis ke m renmen, e se yonn nan pi gwo biznis ki pi fonksyone pou mwen aktyèlman la. E, bon, tchaw!